misye pral kraze peyi a. An palan de sa, vwazin nan sa li te konn fè lontan, li pa fè yo kounye a non. Li konn mete yo sou tab la, ou konn manje yo a. E pa manje papa, pou m pa visye, w ap pale m de manje. Sa w pa fè? Pou m pa visye. Kite m pale w sa vwazin nan konn fè non. Ou pa sonje epòk m te piti. Lè vwazin nan konn, lè manman m konn kite m nan vwazin nan, li pran pòz e jwe l ap jwe avè m. Epi l ap voye m anlè, l ap voye m anlè. Epi l ap souse kouloukan m. Oh koukou! Li konn souse tout boul grenn an m nèt byen gagare. Lè m te gen 1 an, 2 zan. 1 an, 2 zan. Epi ou konnen tout bagay sa yo? Bon, gen sa w te konn fè lè w te piti ou pa sonje, ou pa sonje ou te konn pise nan kabann? Mwen m te konn pise nan kabann. Ou menm ou ka sonje ou te konn pise nan kabann paske ou kite pise a 17 an. Ou, jiskènsi w ap pise nan kabann, ou bliye maten an, manman m rele w vin retire rad pise yo anndan. Non, sa ka rive si dòmi twonpe m, fon ti pise. Chak jou ou pise nan kabann, chak jou. Chak jou. Fò w kanpe, ou kòmanse jèn gason, w ap dèyè fanm. E pa chak jou baz, chak, ou menm, ou menm, ou menm. Se pa jwèt non. Mwen menm papa. Nèg te gen bwa k pa vwazine, kèk kote w te va vin di. Se pa ou ki te voye m, se pa ou ki te ban m konsèy la. Men ki te ba w konsèy la? M pa santi m alèz, vant m ap fè m mal. Ou te manje lakay moun? Bon, pwazon men. Depi ou manje lakay moun, e konsa l ye wi.